Gason se yon kreyati ki delika, e tout moun konnen, kontrèman a fanm, majorite gason pa oblije renmen yon moun tout bon pou l epwouve dezi chanèl pou li. E ofinal, pou yon gason resi viv ak yon fi e mete li nan kay, sa mande anpil kalkil, anpil egzamen. Jodi a mwen vin montre nou daprè etid ki fèt, kijan gason egzamine yon fi. De manyè jeneral, gason pase fi yon egzamen ki gen anviwon 17 matyè ladan li, sou yon total de 700 pwen. Men lis matyè sila yo. 1, Edikasyon. Tout moun konnen gason renmen fi ki jantiy epi ki edike. Sa a, gason kontwole li sou 100 pwen. Bote, aparans, vizaj. Gason renmen fanm ki bèl, aparaman ki gen bèl ti vizaj, bèl danti, bèl souri. Sa a, li kalkile li sou 50 pwen. Pwatrin. Gason renmen fi ki gen pwatrin oubyen tete ki enteresan. Sa depan, gen gason ki renmen gwo, konsa tou gen ki renmen ti tete byen seksi, doubout. Sa a, gason kalkile li sou 20 pwen. Wotè, tay fin. Keseswa yon fi wo oubyen li kout, sa a pa vrèman gen twòp enterè pou gason. Sa depan de preferans gason an. Sa a, li kalkile l sou 10 pwen. Kwis, fès. A wè, gason renmen fi ki gen 2 kwis e 2 fès ki byen asòti. Sa a, li kalkile li sou 70 pwen. Cheve. Gason enterese a fi ki gen cheve, sa depan. E sa li kalkile li sou 10 pwen. Stil, demach, konn abiye. Matyè sa pou gason, li sou 30 pwen. Pwòpte. A wè, gason renmen fi ki santi bon, ki pwòp, k ap pran swen tèt li, met bèl ti souvètman, eksetera. Sa, gason kalkile li sou 50 pwen. Gouyad. A wè, gason renmen fi ki byen bouje, ki konn bouje. Sa, li kalkile li sou 70 pwen. Alsiyis. Gason renmen son, bon son. Sa, li kalkile li sou 40 pwen. Apeti sèks. Gason renmen fi ke li p ap fòse l, li p ap batay avè l pou l antre nan entimite l. Sa, gason kalkile li sou 50 pwen. Sitiyasyon ekonomik. Sitiyasyon ekonomik pa fòseman enterese yon gason. Kit yon fi rich oubyen l pòv, sa depan, depi gason an renmen fi an, l ap avè l. Sa, li mete l sou 10 pwen. Klas sosyal. Keseswa fi a abite Site Solèy, oubyen li abite Petyonvil, ou ankò li se yon dyaspora ki Nouyòk, sa pa vrèman twò enpòtan. Depi gason an wè fi a enteresan, sa depan de gason an, l ap rive sou li. Sa gason kalkile l sou 10 pwen. Pase, fè manje. Anpil fi toujou di ke yo pa bòn e ke si yon gason pran yo, yo pa pral fè sa. Men d'une manière générale, gason renmen fi ki sansib pou vant li, e se pa tout lè li santi li ta manje manje bòn. Donk, nan sans sa a, pase, fè manje, gason mete l sou 10 pwen. Tandrès, atansyon, gason renmen fi ki tandr. Sa, li kalkile li sou 50 pwen. Respè, gason renmen fi ki respekte l anpil, ki gen yon minimòm de krentif pou li. Sa, li kalkile l sou 20 pwen. E disetyèm matyè a, fidelite. Menm si ou tande yon gason di w sa pa enterese l oubyen l s on vakabon, men de manyè jeneral, gason renmen fi ki fidèl. Matyè sa a, gason kalkile li sou 100 pwen. Donk, lis matyè yo se edikasyon jantiyès sou 100 pwen, bote aparans, vizaj, 50 pwen, pwatrin, 20 pwen, wotè tay fin, 10 pwen, kwis, fès, 70 pwen, cheve, 10 pwen, stil demach konn abiye, 30 pwen, pwòpte, 50 pwen, gouyad, 70 pwen, alsiyis, 40 pwen, apeti sèks, 50 pwen, sitiyasyon ekonomik, 10 pwen, klas sosyal, 10 pwen, pase fè manje, 10 pwen, tandrès, atansyon, 50 pwen, respè, sou 20 pwen, fidelite, 100 pwen, total egzamen an, 700 pwen. Plis fi a fè gwo mwayèn, se plis li gen chans pou gason an ret kole la e rete avè l. Mande mennaj ou ki nòt ou fè nan chak matyè sa yo.